Bondye beni nou, mwen salye nou nan non Jezi. Videyo nou pote pou nou aprèmidi an se pou timoun yo ankò. E se maladi mantal chez les enfants. Gen anpil timoun ki ap travèse pwoblèm mantal, men paran yo pa an mezi pou yo dekouvri sa, pou yo idantifye ke timoun sa yo gen pwoblèm mantal. E se sa k konn rive pafwa timoun nan, li konn rantre nan fòt depresyon, ansyete e dekourajman ki konn fè anpil nan ka, anpil fanmi, yo konn rive, e timoun yo konn rive fè swisid. Li enpòtan paran pou nou konnen sa timoun yo, emosyon timoun yo, pou nou ede yo jere emosyon yo nan laj, sitou adolesan, lè yo kòmanse nan laj 11, 12, 13 an, 14, 15 a 18 an, li enpòtan pou nou konnen. E bagay sa yo, se pa bagay ke nou kapab pran a la lejè. Paske pafwa timoun yo, yo konn rete nan chanm yo, yo fè anpil tan. Lè w wè timoun nan rete l fèmen nan chanm li, sa se yonn nan siy ke w kapab idantifye timoun sa gen dwa gen kèk pwoblèm sosyal, ou antisosyab, oubyen ke li gen yon pwoblèm depresyon ke l ap travèse. Paske lè timoun nan gen pwoblèm mantal lan, ou p ap fasil dekouvri sa. Se pale pou pale avèk li, epi pou ap swiv li, reyaksyon li, kòman l ap reyaji. E anpil fwa, sa konn koz timoun sa yo konn rantre nan pwoblèm mantal tou, se sitou lè yo santi ke yo pa aksepte pa timoun parèy yo. Kòmsi nan lekòl yo, yo konn santi ke yo manke gen moun, yo manke gen zanmi, yo manke konprann, e lòt timoun manke vle byen avèk yo, sa konn fè yo rantre nan yon fòs de dekourajman e depresyon. A se moman la, paran nou dwe fè de dyalòg avèk timoun yo, de sesyon de dyalòg, menm si w ta di w ap peye yon sikològ oubyen w ap mennen timoun sa nan terapi pou ede l, men gen bagay se ou menm paran ki pou fè l, pou ankadre timoun sa, pou fè l santi ke l ka toujou esplike w nenpòt bagay. E pafwa tou, konn gen bagay ki rive timoun nan, li pa santi ke l kapab di w sa, li kenbe bagay lan, l ap mimire l nan lespri li, e sa konn fè timoun sa rantre nan yon depresyon e nan yon ansyete. E pafwa, lè timoun nan rantre nan depresyon, nan fòt depresyon e ansyete, se sa ki konn fè yo konn rive nan yon moman kote ke y ap blese kò yo, y ap blese pye yo. E fò nou veye pou nou wè, pou nou veye tcheke timoun yo, tcheke kò yo pafwa, pou nou wè si yo pa blese kò yo, paske sa se yon fòm ke timoun nan, li santi ke li vle fè swisid. A se moman la, se pou nou veye, pou nou pran de prekosyon, pou nou pale avèk yo, ou menm ki kretyen, e ranmase fòs priyè w, mande priyè, ede timoun nan. Pandan w ap lapriyè osi, w ap chèche help pwofesyonèl, paske gen bagay se priyè ki ka regle yo tou, gen bagay se pwofesyonèl ki kapab ede w ba w soulajman nan yo, nan fason. Men se pou toujou konnen kèlkeswa pwoblèm nou genyen, se vè Bondye pou rantre nan lapriyè. E nou kwè ke ti konsèy sa yo ap ede nou..